fanm gen abitid pran pilule du lendemain, sa ke nou rele after day lan. Gen fanm ki pran l, ki konn poukisa l pran l, gen fanm ki pran l jis paske yo ba l pran l, gen fanm ki pran l san ke l pa konn poukisa ke li pran li. Jodi an mwen pral pale nou de pilule du lendemain, sa ke nou rele after day lan. Nou pral pale de kisa ke li ye, kisa ke li fè lòske yon fi pran l, kijan yon fi kapab pran l, epi èske gen konsekans a l'avenir pou kò fi an ki ap pran pilule du lendemain an. So, se de tout sa ke nou pral pale. Jis avan, m ap prezante nou tèt mwen ankò yon fwa. Non pa m se Humble Minerva, étudiante en médecine. Jodi an se yon plezi pou mwen pou m kapab pale nou de pilule du lendemain, de tout sa ke nou sipoze konnen de li menm. Avan menm ke mwen antre nan bi videyo jodi an, mwen ap swete nou chak yon joyeux Noël 2023 epi yon bòn ane 2024. Pa bliye di Bondye mèsi pou ane 2023 ke li fè nou pase an byen, pi remèt ane 2024 la nan men l pou l kapab fè tout bagay pase an byen pou nou. Sa ki pilule du lendemain an, sa ke nou rele after day lan. Pilule du lendemain an, se yon konprime, se yon kontrasepsyon d'urgence ke medam yo pran lòske yo sot nan rapò seksyèl ou di mwens yo sot nan yon rapò seksyèl ki pa t pwoteje oubyen yon rapò seksyèl ki te pwoteje epi prezèvatif la li menm li te dechire. Fanm ki pran pilule du lendemain se fanm ki pa dezire ansent. Yo pran pilule du lendemain an yon fason pou yo pa tonbe ansent. Swa fanm nan te genyen pitit deja, swa ke li poko gen pitit e ke li poko anvi fè pitit, e fi an di ke li pa pran planin pou 1 an, li pa pran planin ditou, men l ap pral nan rapò seksyèl non pwoteje epi li pa pran planin. So, kisa pilule du lendemain an fè? Pilule du lendemain an, sa nou rele kontrasepsyon d'urgence lan, sa ke li fè, li pral retade ovilasyon lakay fanm nan pou l kapab anpeche fekondasyon an fèt. Nou konnen deja, depi yon fanm a yon gason antre nan rapò seksyèl, une fois ke spèmatozoyid gason an an kontak ansanm avèk ovil fanm nan, pral gen sa k rele fekondasyon an. E fekondasyon an, li pral bay nesans ansanm avèk yon anbriyon, yon fetis, epi dans l'avenir ou gen yon ti bebe k ap rele nyè, nyè, nyè. Donk, se sa ke li fè. Donk, lòske w pran pilule du lendemain, li pral anpeche sa. Li pral anpeche a l'avenir ke w gen yon ti pitit nan bra w k ap pral rele nyè, nyè, nyè. Donk, li anpeche fekondasyon an fèt. Kounye a, ki jan w ka pran pilule du lendemain an? Pilule du lendemain an, yon fanm sipoze pran l une fwa ke w sot nan rapò seksyèl ou gen 72 è de tan devan w pou pran pilule du lendemain an. Une fois 72 è de tan sa li pase, menm si w pran l, li p ap fè anyen pou ou. Depi gen fekondasyon, w ap ansent. Men, pli to ke w pran pilule du lendemain an, se plis li bon pou ou menm, se plis li pi efikas si ke w pa dezire tonbe ansent. Si nidasyon an gentan fèt, menm si w pran pilule du lendemain an, li p ap fè anyen pou ou menm paske gentan gen nidasyon ki fèt. Yon bagay pou pa konfonn ansanm avèk pilule du lendemain an. Pilule du lendemain an, li pa yon prezèvatif. Li pa pwoteje w kont okenn maladi seksyèlman transmisib. Sèl fason w ka pwoteje tèt ou kont maladi seksyèlman transmisib, se mete yon prezèvatif, gen yon sèl patenè seksyèl, fè abstinans. Apre sa, pilule du lendemain an pa pwoteje w kont maladi seksyèlman transmisib. Okontrè, li la sèlman pou anpeche w tonbe ansent si ke ou pa anvi ansent, ou poko vle gen yon ti pitit la. Èske se meyè ide pou fanm tonbe pran pilule du lendemain? Sensèman, pran pilule du lendemain pa yon meyè ide. Pou chak fwa w sot nan rapò seksyèl, pou w ap pran pilule du lendemain. Mwen, m t ap rekòmande nou pou nou mete prezèvatif pito. Se vre, nou di nou renmen vyann nan vyann, men si nou mete prezèvatif, li t ap pi bon pou nou. Poukisa m di sa? Se paske medikaman yo pa bon bon. Medikaman yo pa sirèt, medikaman yo pa yon bagay ki bon vrèman. Medikaman yo se pwazon ke li ye pou kò nou. Men, diferan de pwazon ki tiye moun, li se yon pwazon lòske ou pran l, ou pran l pou yon doulè, pa egzanp, li kalme doulè lan, men li ba w yon lòt bagay. An nou pran egzanp parasetamòl. Ou pran parasetamòl de tanzantan chak fwa w gen fyèv. Men èske w te konnen parasetamòl lan pa bon pou fwa w, l ap detwi fwa w. Men ou pran l pou sa w pran l lan, li aji pou li vrèman. Men li ba w yon lòt bagay. Se sa k fè mwen t ap konseye nou, plis nou te kapab pwoteje oubyen kontwole fason pou nou antre nan relasyon seksyèl si nou pa vle genyen timoun, li t ap mye nan plas. konprime an ki se pilule du lendemain, ankò aple after day. M konnen nan moman desanm sa, nan fen ane 2023 sa, m konnen anpil pilule du lendemain pral vann. M konnen prezèvatif ap chire, oubyen yo prezèvatif p ap mete, pilule du lendemain menm pral fè kenken. Atansyon, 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 atansyon. Pa di nou pa t konnen. Medikaman pa bonbon. Medikaman pa sirèt. Medikaman pa piwil. Fè atansyon. Yon lòt bagay ankò, pilule du lendemain an se yon kontrasepsyon d'urgence ke li ye jan m te di l lan. Lè w pran l, li p ap pwoteje w ni pou demen, ni li p ap pwoteje w pou aprè demen, ni li p ap pwoteje w pandan yon mwa, ni li p ap pwoteje w pandan 1 an, ni 2 zan. Li pa yon planin, menm jan ou pran planin, ou konnen ou pran planin pou 3 mwa oubyen ou pran youn pou 1 an, li pa konsa. Donk ou sipoze pran l aprè chak fwa ou sot nan rapò seksyèl, une fois ke ou konnen ou nan peryòd d'ovulasyon. Li enpòtan pou nou sezi sa, paske li trè trè enpòtan. Mentnan, èske gen efè negatif, efè nefas pilule du lendemain an nan kò an? Byen si, tout sa nou pran, depi l se konprime, depi l se yon kò etranje, kanmenm òganis nou ap reyaji ansanm avè l. Yon fi òganis li poko abitye ansanm ak pilule du lendemain an, genyen de sentòm ke li ap bay, tankou li ka fè tete l sansib, li ka ba l vant fè mal, li ka ba l tèt fè mal, li ka ba l tèt vire, li ka fè l vomi, li ka fè li gen noze. Donk tout sa yo se son des effets secondaires ke moun ki poko abitye, kò l poko abitye avè l, li kapab genyen. E à l'avenir, èske gen yon fanm k ap pran pilule du lendemain an sipoze krent? Byen si, se yon òmòn ke li ye, ou sipoze krent à l'avenir. Paske pa bliye òmòn yo. Òmòn yo reyaji. Nou deja gen òmòn lakay nou. Une fois ke nou pran yon medikaman à base d'hormones, sa depan de ki, si nou te gen yon mank d'hormones, nou pran yon òmòn, sa se yon lòt paire de manches. Men si nou gen kantite òmòn nou sipoze gen an, e nou chita pran yon medikaman, kanmenm à l'avenir fò nou atann nou a yon patoloji, menm si se pa yon patoloji grav, men kanmenm yon, nou konprann. Deja abi an tou, eksè an tou nwi. Si pa egzanp ou se yon fanm ki aktif seksyèlman, nan yon mwa ou di ou pral nan rapò seksyèl 20 jou. Donk mwa gen 30 jou, ou di ou pral nan 20 jou w ap fè rapò seksyèl, e sesi, ou p ap mete prezèvatif. E ou menm ki pa konnen kijan pou pran pilule du lendemain, chak fwa ou sot nan rapò seksyèl, ou pran pilule du lendemain an. Imajine w, pandan 20 jou sa, ou pran 20 pilule du lendemain. E ane an gen 365 jou, li gen 12 mwa. 12 fwa 12 fwa 20, n ap deja wè konbyen ke li bay. E konbyen pilule du lendemain ke fanm sa li menm li pran. Fè l pa nonb dane depi tan w ap pran l lan, epi w a konnen kisa k ap tann ou. So, mwen espere videyo sa aprann nou, paske se yon videyo grosso modo ke li ye. Mwen pale an lon e laj e tout sa nou sipoze konnen nan yon fason ki trè brèf. Epi si nou gen kesyon, pa ezite lese kesyon an nan kòmantè lan. Pa bliye like videyo an, e si ke ou poko abone a channel lan, abone. Kisa w ap tann ki fè w poko abone? Deja byento ap gen anpil vlog sou channel lan, sou fason mwen nan staj, etc., etc. So, randevou byento.